Mwen ekskize m wi paske videyo a koupe. M ape kontinye. E pou m di, e moun ki di w twouble yo, ok, w ap toujou gen sitiyasyon pou fè yon chwa. Se lavi a, bò lakay ou gen 50 legliz, èske w twouble pou chwazi youn? Lakay ou gen diri, pwa, mayi, bagay, tout kalte bagay nan bifè, tou sa l ye a. Èske w twouble lè pou fè chwa manje pou manje? Ou fè yon chwa! E alò? Ok, poukisa w twouble? Ou se jèn gason, ou gen de milya de fi oubyen milya de fi sou latè. Men poukisa, èske w pa fè chwa yon fi? Poukisa w twouble? M twouble paske m tande moun sa di sa, m tande moun sa di sa, m tande moun sa di sa. Tout moun mèt pale pou bouch yo, men ou menm ou gen may ou, ou gen lespri Bondye nan ou, ou gen panse pa w. Poukisa chak bagay ou tande, ou twouble? Non! Ou ap tande, Bondye ba w kapasite de jijman, ou tande, ou trete enfòmasyon ke w tande, ou disène enfòmasyon ke w tande, epi ou rete kè poze. Moun nan di tenten sa, ou di a bon, sa m pa kwè l. Ou fini! Poukisa sa di sa, sa di sa? Ou menm se poze pou poze tèt ou wi. Poze pou poze tèt ou. Ok? Dayè, ou ka yon jèn fi, ou gen 10 jèn gason k ap koze avè w. Men ou chwazi youn. Malerezman, le pli souvan, e sa k ba kou lou a, sa k bay plis manti a, le pli souvan, se li nou koute. E se konsa tou li ye nan levanjil. E se konsa li ye toujou nan tout chwa ke n ap fè. Nou toujou renmen aparans. Nou toujou la gen foul moun. Oh, bon, ou desann, se konsa. Nou pa t janm gen jijman. Nou pa t janm gen bon sans. E le pli souvan, Bondye konn kite sa yo menm pou l jije nou. Paske l di, lefèt ke nou pa gen kapasite pou n kwè a laverite, li livre nou pou n kwè nan mansonj. 2 Tesalonisyen 2. Li ka livre nou pou n kwè nan mansonj. E mansonj la ka vini tout jan. Li ka vini nan grenn cheve a, men l ka vini tou nan nèg k ap di nou se dyab yo. Men se konsa, wi. Se twoub la, se yon bèl bagay li ye, wi. Se yon egzamen li ye, wi. Li ka nan grenn cheve a, men tou kòm li ka nan nèg k ap annik di nou dyab san nou pa rete pou n disène a. Paske se konsa yo toujou fè l. Jezi vini, li geri malad dyab. Ou se sèvitè Bondye yon vakabon tire sou ou pa pran yo di ah pastè sa gen sou li wi li gen gason sou li sa vle di li pa ka sèvi Bondye e le pli souvan se moun legliz ki di sa nou bay tout bagay Bondye le pli souvan nou bay dyab la glwa donk jodi a fòn fèt atansyon poze tèt nou a mesye ki pou nenpòt bagay yo pa konprann se kouri di dyab la ok men oh wi yon grenn cheve Bondye pa tap janm fè sa Bondye pa tap janm pran yon grenn cheve e oh se mikwòb ou pa konn sa wap di se tèlman wap di charabya cheve nan tèt ou A men son blòk mikwòb Bondye met sou tèt ou la kap vide mikwòb nan tout je w nan tout bouch ou. Nou tèlman di grimas nou di cheve se mikwòb. Oh mesye nou vrèman malonèt Bondye pran yon pakèt mikwòb met sou tèt nou kap vide sou je nou dayè lè tèt nou swe ebyen tout dlo syè ap tonbe nan je nou lap tonbe nan bouch nou Bondye pran tout mikwòb sa yo l met sou tèt nou cheve se mikwòb nou tèlman di bagay nap bay enfòmasyon mikwòb. Jiska mentnan mwen menm m poko m pa kwè, e pa m pa kwè non m pa konnen si mesaj la vrè e si l pa vrè. Men se lè nou kanpe nou di Bondye pa ka fè sa. Se konsa wi 12 janvye. Nou te di Bondye pa ka fè sa e poutan se Bondye. Se konsa wi. Lè n ap fè betiz anndan legliz la Bondye voye di yon moun nou sal. Nou di wi se vant li ki te plen. Se konsa nou fè l depi 2000 an. Nou toujou ap bloke Bondye, nou toujou mete yon Bondye bèbè, epi chak aksyon fèt sou latè, satan, satan, satan. Ajan, mwen menm pou mwen menm, m pa ka konprann nou. Gran pastè yo, manyè nou fè tan nou. Ou wè, ou pa gen anpil moun ki te fè silans yo kite n ap pale. Lè yon evènman pase, se swiv ou swiv wi, se tande ou tande, ou obsève, ou obsève. Men w pa kouri kòmsi se ou ki gen repons a tout bagay. Ou kote ou pase pou gen repons a tout bagay la. Yon fenomèn, yon grenn cheve, chak moun jwenn li nan Bib li. Men reflechi non. Kote nou te, nou youn te janm al nan lapriyè? Se petèt yon egzamen Bondye bay pou nou montre kòman nou ridikil, sitou nou menm ki gen Bib nan men nou. Lòt la fè yon rèv bagay li wè koulèv lakay li, epi aprè sa, li fè konklizyon, se cheve a se dyab. Koulèv anndan lakay li wi. Yon koulèv nan basen lakay li, epi l moute li fè videyo, wi mezanmi, nou konnen Jezi te di sa, bagay, dyab yo, sesi, sela, bon paske m wè koulèv anndan kay mwen. Sa vle di kay ou sal, kay ou satan abite ladan l, se entèpretasyon an. Ou pa ka vin pèmèt ou pou w pran grenn cheve a pou w entèprete ba moun. Chache entèprete jiska mentnan m pa di cheve a vrè, se sa m di w. Men jan mesye yo moute a, se nenpòt mesaj Bondye pral voye bay jodi a, yo te gentan mete dyab dyab nan tèt tout moun, egal ou pap janm dakò. Ban m di nou sa pou m fini rapid. Bondye konn fè bagay ki pi dwòl. Sa fè lè mesye yo ap li bib ou wè yo li sa yo renmen. Bondye pa konn fè bagay ki pi dwòl. Bondye pa t di Ezekyèl mete twalèt nan yon gato pou l fè. Nou pa li sa a? Twalèt moun wi. Ezekyèl mande gras pou Bondye pou Bondye pèmèt li mete twalèt bèf. Nou pa t wè Bondye te pran san kabrit fè moun mete san brebi mete devan pòt yo? Nou pa li sa? Nou pa li sa yo ditou, mesye? Sa vle di Bondye pa ka fè sa. Bondye ka fè moun pran san kabrit met devan je, devan pòt li, oubyen san mouton, men li pa ka pran, li pa ka fè moun pran yon grenn cheve bouyi. Wi, mesye. Bondye ka pran yon bwa anmè mete nan yon dlo, li fè l dous, li di w pran bwa a, mete ladan l, epi li ka fè sa yo, men li pa ka fè yon moun di bouyi yon grenn cheve pou w bwè. Li ka fè Jan Batis manje krikèt pandan tout vi l a myèl sovaj, men l pa ka di yon kretyen pran yon grenn cheve, men kote w pral jwenn li pou w bouyi. Bondye pa ka fè sa. Enben, mesye, levanjil pèpè n ap bay la, se yon fo kòb li ye. Jiska mentnan se disène pou n te disène, se jenou n pou n pran pou n mande Bondye èske se li oubyen èske se pa li. Sispann tande chantaj nan men yon bann doktè lalwa ki toujou ap bloke moun e yo te bloke menm Jezikri. Ke Bondye beni w e n ap kontinye pale avèk ou pou la glwa de Dye. Bye bye, se votre ami toujours David Douchard. Bye bye.